k dwe pase? Se si ke Fadaël gon bagay li pa di m. Fò m dekouvri kisa l ap kache m nan. Blondine p ap kriye pou granmesi. Blondine gade l se kòmsi l te wè l pou la premyè fwa. Sa l dwe ap kache m la? Hello guys, sa kap fèt? Se zanmi nou Dave. Ebyen jodi a mwen pote ankò yon lòt video pou nou. Kote ke nou pral, m pral pale nou de bèl feyton sa m konnen ke anpil moun gentan ap gade. Ebyen mèsi avèk ou menm ki abone avèk chanèl mwen an. E mèsi a ou menm ki fèk ap gade video sa e ki pral abone ak chanèl la. Donk map di nou tout ankò yon fwa byenveni sou chanèl la. Ebyen video jodi a pa lòt ke yon senp rezime, yon senp analiz sou bèl feyton sa ki rele Orpheline. Donk feyton sa ki rive nan epizòd 43. Donk se yon bèl feyton. Si toutfwa ou nouvo sou chanèl la, jan m di a, si ou pako gade feyton sa, donk mwen envite ou al gade l sou chanèl Wilmix Prod la. Donk se yon bèl feyton ki yon bèl feyton ki gen bann bèl leson ladan l epi anpil tristès. Donk nan moman nan epizòd feyton rive a la, se yon moman vrèman vrèman tris. Ebyen m ap di nou abone a chanèl la pou nou ka toujou jwenn ti rezime yo m ap pote pou nou avèk opinyon pa m m ap toujou pote sou chak epizòd yo. Bon, e jan m di nou an, tit feyton se Orpheline, pou moun ki pa t ko gade l yo. E nou, pou moun ki gade l yo, nou remake ke kote ke epizòd 43 te, 42 a te fini, kote ke Blondine ap pran anpil tristès lè l te fin konnen ke se Fadaël se pitit li, epi li pa t wè kòman pou l te di Fadaël sa rapidman, li te oblije di Fadaël ale lakay li, epi lè n rive lakay n ap pale. E an menm tan, pandan Fadaël prale lakay, li vin kwaze avèk manman vanpi yo rele Tesia a. Bon, mwen oblije rele l manman vanpi paske dam sa a vrèman anmèdan, vrèman lapès, li vrèman takinen Tesia e yon seri de, vrèman takinen Fadaël e yon seri de bagay Fadaël ap fè. Donk se pa sa Fadaël te vle vre, se koz manzè. Ebyen li vin kwaze a manzè, jan Tesia wè manzè a, li oblije ap kesyone l sa k pase pou l sò tris konsa. Ebyen, Fadaël te konn li di li Blondine, Blondine, men li pa vle bay vrè rezon. Epi se konsa, madanm Blondine menm, Blondine ap reflechi, l ap poze tèt li kesyon, lè l rive, kòman l pral fè di Fadaël ke se li k manman l. A, se vrèman tris pou yon manman. Aprè anpil tan, aprè venn konbyen zan ou vin, ou te pèdi yon pitit, ou vin kwaze ak pitit la. Epi, pou al di pitit sa se ou k manman l, donk pitit la pap janm kwè, l ap difisil pou l kwè, l ap vrèman difisil pou l kwè. M konprann li, si se te ou ki te nan sitiyasyon an, li t ap vrèman difisil pou ou tou pou w t al di l sa. E sitou fason ke l te kwaze pitit la, l te rankontre l nan yon lari, donk tout sa, sa yo fè l mal, tout sa yo fè l mal. E depi premye jou l te kwaze avèk pitit la, l te gentan santi ke gon bagay, gon bagay, paske yon sèl kou li gon lanmou pou ti pitit la, waw, san l te gentan mache a ti pitit la, depi premye jou sa li envite l vin lakay li pou l pran swen l, men ti pitit la te refize sa, e aprè l vin aksepte. Ebyen, se konsa, se vrèman tris lè Blondine vin konnen ke se pitit li. Epi, Tesia ak Fadaël nan pale, nan pale, li vin bay Fadaël yon sezisman kote l fè Fadaël konnen ke ni Marvens ni Keisha yo gentan mouri deja. Ebyen, Fadaël te vrèman, vrèman, vrèman etone. Ou t ap etone tou paske si e ou ki te nan plas Fadaël epi y ap fè w fè yon seri de bagay ke w vle kite. Yon seri de bagay ke w pa vle fè ak pwòp konsyans ou. Ou t ap etone vrèman. Tesia kriminèl, li kriminèl, li kriminèl. Wi, Tesia kriminèl paske se akoz de Tesia ki fè fanmi Madanm Franswa ap detwi konsa. Ebyen, Fadaël fèk kare soufri. M panse ke lè ke manman l Blondine va di l ke se li ki manman l, manman byolojik li, m panse ke la va ralanti l plis sou Tesia paske Tesia toujou ap ba l move konsèy malgre ke yo bezwen detwi madanm Blondine. M panse ke lè ke l vin aprann ke madanm Blondine se manman l, La va rale kò l sou Tesha. Malgre ke l antre kò l yon move kote, l al antre kò l anba bandi sa yo, l al bay bandi sa yo fè yon seri de misyon, e sa k pwoblèm nan. Se sa k pwoblèm nan mezanmi, se sa k pwoblèm nan. Koz bandi sa yo. Ebyen, gen sekrè k pako devwale, paske Fadaèl pral konn kiyès ki manman l, ebyen li rete pou l konn kiyès ki papa l. Gen zen k pral vini, gen zen k pral vini. Kounye a nou rete pou nou konnen nan pwochen epizòd la kisa k pral gen, paske Blondine gen pou l antre lakay li, n ap ret tann pou n wè èske l ap di Fadaèl sa touswit, e si toutfwa l ta di Fadaèl sa, kòman Fadaèl ap reyaji, kòman Fadaèl ap pran sa, èske l ap kwè, donk gen bagay, gen bagay, gen bagay nan feyton an, gen bagay. E lè Tessia vin konnen ke Fadaèl konnen ke se Blondine ki manman l, n ap ret tann pou n wè kòman Tessia pral reyaji, paske yon bagay li pa t vle pou Fadaèl konnen, se poutèt sa li toujou ap di Fadaèl pa mache avèk ti chèn nan, paske l konnen si Fadaèl mache avèk chèn nan, madam Blondine ap vin konnen ke se pitit li a. Ebyen, lè ke Tessia pral aprann ke Fadaèl konn manman l, nou pral wè kòman Tessia pral aji, e sitou misyon ke sa yo, misyon ke l te gentan ap ranpli avèk Fadaèl yo, yon seri de misyon ke Fadaèl pa t menm vle, se poutèt sa l te vle tiye madanm Blondine poutèt sa, ebyen n ap ret tann pou nou wè kisa k pral genyen. E youn nan bagay ke m pa ka tann kilè pou l fèt ankò, piske bandi yo gen pou y al kwaze avèk madanm Blondine, ebyen mwen m pa ka tann kilè pou yo kwaze avè l, sitou mari a, mari l la, papa Fadaèl, pou nou wè kòman l ap reyaji lè l vin wè ke Blondine y ap pale a ke se li, se li ki te madanm li, se li ki te ansent li, e yo te vin fè Fadaèl, ebyen nou pral, n ap ret tann kòman ke yo pral, misye pral reyaji lè l vin konn Fadaèl ke se pitit li, piske pou l wè pwòp pitit li, l ap fè pwòp pitit li fè yon seri de bagay, aw, se vrèman, se vrèman tris. Ebyen, se ti videyo sa m te pote pou nou jodi a. M vle nou di m si se te nou menm ki te nan plas Blondine nan, kòman nou t ap bay Fadaèl nouvèl sa? E si se ou ki te nan plas Fadaèl la, kòman w t ap resevwa nouvèl sa? Èske w t ap kwè reyèlman vre ke se Blonde, se manman w? Donk, m vle pou nou kite sa mwen nan kòmantè. Si toutfwa videyo a te enteresan, m panse ke n ap fè m plezi avèk kòmantè yo. Donk, pa bliye abone a chanèl la, si toutfwa w pa t ko fè sa, pou w ka toujou jwenn ti rezime yo. Donk, pou w pa pèdi okenn nan opinyon, nan rezime m ap pote pou nou. Ebyen, se ti videyo sa m te pote pou nou, guys. M ale. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye!